téléspectateurs, bonsoir, bienvenue sur HCN. Nou kontan rantre lakay ou e nou santi ke ou deja branche, ou deja devan ekran pou kapab gade show sa. E n ap salye tout moun ki nan Fairfield County k ap gade pwogram nan e tout moun tou ki un peu partout à travers le monde, à travers VJ Music Video Production k ap gade li, epi tou k ale nan YouTube e yo gade pwogram nan e nou apresye repons ke nou genyen. Alò, jodi a, se yon pwogram n ap konsantre nou toujou sur la femme, puisque mwa de mas la, se mwa de la femme, e 8 mas ki sot pase a la, ebyen, se te journée internationale de la femme, e nou konnen ke un peu partout à travers le monde, ebyen, fanm yo te leve pou yo te kapab fè tande vwa yo, an depi de pwogrè ke fanm reyalize e à telle enseigne ke fanm nan tout avni, nan politik, nan sosyal, e jiska prezan nou kapab di ke à la tête Fonds Monétaire International, sa yo rele FMI, ebyen, se yon fanm k ap dirije li. Alò, nou kapab di gen anpil avanse, men an depi de tou, ebyen, fanm toujou ap viktim de vyolans domestik e fanm tou, griy salaryal la, e sanble li pa favorab a fanm. Alò, nan kad komemorasyon mwa de la femme, ebyen, jodi a, nou pral prezante twa fanm. Twa fanm, twa jenerasyon, genyen ki pa la ankò, men genyen tou ki la. Alò, konsa, nan ti koze sou listwa, Mèt Alan pral pale nou d'une première dame. Èske se de Michelle, madam première dame, Midrède Trouillot Aristide ke l pral pale? Èske se de Michelle Bennett ke l pral pale? Oubyen de Sophia Martelly en tant que première dame? E Mèt Alan pral pale nan ti koze sou listwa, nou pa konnen. Alò, answit tou, ebyen, nou konnen ke sur demande, dènyèman, nou te New York, nan yon aktivite ki t ap fèt nan Queens Museum, e nou te rankontre avèk frè Arnold Antonin, e ki te otorize nou pou nou te pase Courage de femme. Alò, sur demande de de twa moun, notamman pastè Larry Milus, ebyen, n ap bay yon ekstrè de dokimantè sa ke Arnold Antonin te fè. Answit, nou genyen yon entèvyou ke nou te fè avèk Naphtalie Laurent, ebyen, n ap reteledifize l. An atandan, pou tout fanm yo, ebyen, nou envite atis Josué Chéry ki pral voye flè pou medam yo pou salye mwa ke n ap selebre la fanm. Bay Seza sa k pou Seza. Ann onore yo. Kite m di nou, se pou n di Bondye mèsi. Si l ka kreye lafanm, li te konn tout sa n bezwen. Si se pa t sa, lavi a t ap dwòl pou nou. Nou t ap chagren toutan. Se sa k fè nou dwe onore yo. Ann seme flè pou yo. Seme flè, seme flè. Ann ba yo valè yo. Oh, ba yo valè yo. Ann seme flè pou yo. Seme flè, seme flè, tande. Ann ba yo valè yo. M ap fè n konnen ou te mèt gen anpil dyaman. Si w pa gon fi bò kote w, ou p ap janm santi w ere. Lèse mwen di w, ou te mèt gen anpil lajan. Si w pa genyen trezò sa, ou p ap janm santi w alèz. Oh, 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 oh. Ann seme flè pou yo. Seme flè pou yo tande. Ann ba yo valè yo. Oh, ba yo valè yo. Ann seme flè pou yo. Seme flè pou yo tande. Ann ba yo valè yo. Ann seme flè pou yo. Yo merite l wi. Kite m di nou, medam yo gen anpil valè. Pa maltrete yo, pa fè yo pase mizè. An nou apresye yo, paske se yo k mete lajwa. Si se pa te yo, lavi a pa t ap gen cham. Oh, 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 oh. Ann seme flè pou yo. Seme flè pou yo tande. Bondye mèsi, si l ka kreye lafanm, li te konn tout sa n bezwen. Si se pa t sa, lavi a t ap dwòl pou nou. Nou t ap chagren toutan, se sa k fè nou dwe onore yo. Wo, wo, wo. Ann simen flè pou yo. Ann simen flè pou yo tande. Ann ba yo valè yo. Oh, ba yo valè yo. Ann simen flè pou yo. Ann simen flè pou yo tande. Ann ba yo valè yo. Ann onore yo. Alo Letènèl, men flè w yo wi. N ap awoze yo. Ayiti cheri, Pierre Richard Céliphin. Onore yo. Se pou n apresye yo, nou dwe onore yo. Se pou n karese yo, nou dwe dòlote yo. Ann felisite yo, an nou medaye yo. Mesye, tande sa m ap di nou, si yo pa t la, nou t ap soufri. Se yo ki met lajwa nan kè n, se yo ki fè lavi nou bèl. Sispann fè yo pase mizè. Si nou pa janm chanje, o dènye jou nou va jije. Se pou n apresye yo, nou dwe onore yo. Se pou n karese yo, nou dwe dòlote yo. Ann felisite yo, an nou medaye yo. Si se pa t yo, nou t ap chagren. Si se pa t yo, nou t ap soufri. Si se pa t yo, nou t ap jemi. Si se pa t yo, nou t ap chagren. Si se pa t yo, nou t ap soufri. Si se pa t yo, nou t ap jemi. Apresye yo, tande. Gade, ann onore yo, tande. Ah, m kwè ke frè Josué Chéry sot gate nou e li voye flè non sèlman bay bèl fanm ayisyèn ki nan Connecticut e sa tou ki un peu partout, sa k ap gade an Ayiti, un peu partout à travers le monde. E kounye a la, nan entwodiksyon nou, nou te poze kesyon, nou te di nan Ti Koze sou listwa, Mèt Alan pral pale de d'une première dame, yon grande dame ke natirèlman yo sètansi yo pa pale de li paske Ayisyen yo manje, manje bliye, yo pa janm retounen sou pase yo. E se youn nan pwoblèm ki fè ke peyi Dayiti ap pase anpil kalamite paske nou pa gen sans de l'histoire, nou bliye listwa. Alò ki premyè dam sa ke Mèt Alan Deronville nan Ti Koze sou listwa pral pale, mezanmi? Kesyon an, li dans l'air, alò repons lan, Mèt Alan ap vini avèk li, ann gade ansanm. Téléspectateurs, bonsoir. N ap kontinye avèk Ti Koze sou listwa, avèk yon potorik dam de la société haïtienne, Madam Président Dumarsais Estimé, nommée également Lucienne Heurtelou. Se te yon bòn e yon vertueuse épouse pour le président Léon Dumarsais Estimé. Estimé te di l pa gen dwa janm marye nan vi li, paske l pa fèt pour le mariage. Men le jour que l rankontre avec Lucienne Heurtelou, son cœur battait au rythme du compas. E misye pran desizyon li marye avèk Lucienne Heurtelou, e l toujou di Lucienne ke l pa regrèt ke l te marye avèk li, e se fraz sa a li toujou pwononse a madanm ni. Toi seul as pu me contraindre à prendre cette grande décision dans ma vie, pou l te kapab marye. Ebyen, Lucienne Heurtelou, Madam Dumarsais Estimé, se te yon bon manman une bonne mère de famille, une mère de famille exemplaire, byen ke te gen anpil laj ki ekate li avèk le président Estimé, li te trè jèn li menm, e Estimé te gentan gen laj plizoumwen atenn kèlke 30 ans, e li menm apèn 20 ans. Ebyen, se yon fi ki te entelijan, li fè anpil efò pou l adapte l a sèt sitiyasyon, piske l pa gen frè, se sè sèlman l genyen pou l te adapte, mennen avèk yon gason. Ebyen, li te renmen pòv anpil. Elle aimait beaucoup les pauvres. Elle aimait beaucoup les démunis, les marginaux, les enfants défavorisés. Li te renmen yo anpil. E madam Heurtelou Estimé te menm fè yo enstale yon biwo espesyal pou li nan Palè Nasyonal pou l te kapab akeyi les gens en difficulté, moun ki gen pwoblèm pou vin pale avèk li. Ebyen, moun yo te konn vin anpil. Ils étaient nombreux, ils venaient en grand nombre, hommes, femmes, pou vini dans un élan de confiance et d'espoir, pou yo dechaje leur lot de souffrance sur la conscience de Madame Estimé. Eksplike tout pwoblèm e avèk une oreille attentive, Madame Estimé toujou ap tande yo. Ebyen, li te toujou ede yo. Li ba yo lajan, li ba yo rad, li ba yo soulye, li ba yo manje, li bay liv, kaye, kreyon, plim, vètman pou timoun, li ba yo medikaman, li ba yo chèk chak mwa, li menm peye lwaye pou yon seri de moun. Ebyen, Madam Estimé te tèlman renmen les pauvres, li te fè amenaje nan Palè Nasyonal la yon atelye kote gen modis, tayè k ap fabrike rad pou timoun ki defavorize. Ebyen, Madam Heurtelou Estimé te konn resevwa moun yo lè yo vin kote l nan Palè Nasyonal, avèk on lanmou, avèk on lanmou san parèy, avèk une affection particulière. Ebyen, l te toujou di yo lè y ap ba yo on kado, lè l ap remèt yo on kado, yon chèk, on soulye, etsetera, li toujou di yo, sa w wè m ap ba ou la a, li pa reprezante anyen, paske pou kantite pwoblèm ke w genyen. Men, se yon gout dlo nan lanmè, se yon gout dlo k ap tonbe nan yon rivyè, men li enpòtan kanmenm m ka ba ou li. Ebyen, se konsa, Lucienne Heurtelou, se te yon bèl fanm. Li te gen anpil jantiyès, anpil koutwazi, li te gen anpil konpasyon. Epi listwa di, konprann, li te konn byen abiye, elle s'habillait coquettement, elle avait l'étoffe de la première dame de la République. Li sanble ak premyè dam nan. Voye? Epi, pou kont li, se yon moun ki te entelijan, lè l nan resepsyon, lè l nan dine yo, lè l nan seremoni yo, voye, ebyen, li pran anpil prekosyon. Lè l nan dine, lè l ap manje, fason l kenbe kiyè, fason l kenbe fouchèt la, paske l di se la premyè dam li ye, anpil zye sou li, e l dwe byen reprezante Ayiti. E l di se pou kont li l aprann manyè, bòn manyè sa yo, e li evite pou l pa komèt la moindre faute, la moindre erreur, pou l kapab mye reprezante Ayiti san fot. E l te fè l vrèman. Ebyen, malerezman, Ayiti gon tradisyon de koudeta. Le prezidan Estime pa gen tan pou l fini manda li. Ebyen, te gon koudeta ki survenu le 10 me 1950, pandan ke Lucien Heurtelou nan chanm ni e prezidan Dumarsais Estimé te nan kabinè de travay li, e se konsa telefòn nan sonnen, se prezidan ki rele, li di, Lucienne, je regrette infiniment, je viens de donner, de remettre ma démission à un groupe d'officiers de l'armée d'Haïti, dont le colonel Paul Eugène Magloire est à la tête. E Paul Magloire an tèt koudeta sa a, manmzèl, se konsa manmzèl tonbe kriye. Ebyen, te gen yon ti gason, nan premye ti gason, ki rele Jean Robert, pitit Lucienne Heurtelou, avèk le prezidan Dumarsais Estimé, pandan ke pwofesè l ap travay avèk li, yon fi. Epi se konsa l di, je vois que on est en train de fermer les portes du palais, les barrières du palais national. Mon père va être prisonnier et nous serons évacués du palais. Ebyen, yon timoun tou piti, yo te etone pou wè li gentan konprann ke se yon koudeta ki ba papa l pral prizonye, yo pral mete yo deyò. Depi lè sa yo di Jean Robert Estimé pral yon grand homme, paske a cet âge, pou l gentan gen yon entelijans ki si avanse. Ebyen, konsa yo te mete yo, fè yo pati à destination de la France, men yo t ap pase Ozetazini dabò. Lucienne e twa timoun yo, e le président déchu Dumarsais Estimé pati pou legzil. E Lucienne te kriye anpil. Tout moun k ap kite pouvwa toujou kriye. Jimmy Carter te kriye anpil. Ronald Reagan kriye anpil. E nan diskou l li di, c'est dur d'abandonner le pouvoir. Ebyen, avan Lucienne Heurtelou ale, li site yon fraz de Victor Hugo. Li di konsa: Nous avons revu l'heure de l'arrachement à la terre natale, la famille, la maison, la cité. Il nous a fallu tout laisser derrière nous. Ebyen, se konsa l site yon fraz Victor Hugo lè l ap pati pou legzil. E lè l rive an Frans, le président déchu Léon Dumarsais Estimé, tankou yon tchoutchout, li pa ka rete an Frans, li pa ka rete Ozetazini, tout kote. Ebyen, se konsa l mande pou retounen Matinik. Lè l rive Matinik, prezidan Magloire voye moun pwoteste bò lanmè a nan waf la pou pa kite misye desann. Vwaye, e misye oblije retounen ankò an Frans, e retounen ankò vin abite Ozetazini, a Manhattan, e se la prezidan Dumarsais Estimé mouri e al fè fineray li an Ayiti. Lucienne Heurtelou, en 1957, li t apiye la candidature de son ami, le docteur François Duvalier. E lè yo prale Okap, li t akonpanye doktè François Duvalier, paske l wè misye gen yon bèl pwogram, e pwogram Duvalier, se te pwogram Estimé ke l ta pral kontinye, l ta pral pouswiv. E Duvalier, an siy de rekonesans, te nome madam Lucienne Heurtelou kòm anbasadris a Bèljik. Duvalier, note byen, se te ministre de la Santé publique, li te ministre du Travail sou gouvènman Dumarsais Estimé. E lè yo voye Estimé ale, Duvalier te di, il faut changer la mentalité de ce peuple. Yon prezidan dwe fini manda li, yo pa dwe mete moun deyò konsa. E Lucienne Heurtelou fut la première femme haïtienne nommée ambassadrice à Belgique. Ebyen, se konsa, lè l vin gen 80 zan, li vin retounen al viv ann Ayiti. Se konsa, nan yon magazen de bijou, kote y ap vann bijou, nan Bwa Vèna, an 2006, e gen yon vòlè k antre, epi l tire madam Lucienne Heurtelou. E prezidan Préval, an pèsòn, te asiste a fineray de madam Lucienne Heurtelou Estimé, paske se yon moun prezidan René Préval konnen trè byen, paske papa René Préval te voye l al etidye Bèljik, lagwonomi, e madam Lucienne Heurtelou te anbasadris a Bèljik. Ensi pran fen, medam, mesye, ce profil de Lucienne Heurtelou, madam prezidan Dumarsais. Sa k ap fèt nan kominote a, samdi k ap 16 mas, ebyen nan Yearwood Center, Asosyasyon Lumière et Vie envite tout moun nan yon konferans ke y ap bay, se plizyè pastè ki reyini, ebyen tèm nan se Les mystères de la croix. Ebyen se 96 Fairfield Avenue, Yearwood Center, ebyen se a 7 è tout moun nan kominote a, ebyen depi w tande mesaj sa, ekri nan kalandriye ou envite. Answit tou, lòt anons ke nou genyen, 30 mas, ebyen se nan Église Baptiste d'Expression Française, ebyen Frè Noël Saint-Rilus ap tann tout moun nan yon konsè ke l ap fè, antre a se 20 dola pou granmoun e 10 dola pou timoun. E answit tou 20 avril, samdi k ap 20 avril, ebyen IBG, IBJ, ebyen se Inspired by God ansanm avèk yon lòt gwoup ki rele Oceana ki sot New York, ebyen yo genyen yon gwo konsè ke y ap fè, ebyen se nan auditorium Église Baptiste d'Expression Française de Bridgeport ke Doktè Frantz Saint Pierre ap dirije. Ebyen, se la l ap fèt a 7 è nan aswè. Ebyen, RBG, ebyen, se yon gwoup Inspired by God, ebyen, se yo menm k ap fè l. Patisipasyon an, se 20 dola, e pou tout enfòmasyon, ou kapab rele Francky nan nimewo sa a, 203 524 62 14, e ou kapab rele mayestwo a, Belou, ebyen, nan 203 490 94 78. Ebyen, lòt anons ke nou genyen, Pastè Charles Joseph Charles de legliz Première Église Méthodiste Libre de Stanford envite tout moun, li di nou kenbe sa, sere dat la, ebyen 5 me pou rive 19 me, se tradisyonèl revèy ke nan legliz la yo fè, ebyen li di nou, ebyen 5 me pou rive 19 me, e 19 me a se pral yon fèt de mwason, mete sa nan kalandriye, semèn k ap vini la yo, ebyen n ap gentan ba ou tèm revèy k ap fèt kay pastè Charles. E 18 me pa bliye se le concert de l'unité, ebyen kat yo disponib, gen anpil moun ki t ap mande m kat, ebyen kat yo disponib, patisipasyon an se 20 dola pou granmoun e 10 dola pou timoun. Depi kounye a la, nou mèt rele pou nou kapab jwenn kat. Alò se tout anons ke nou genyen, n ap pran ti poz e n ap tounen. Onè, respè pou yo. Se pou n respekte fanm yo. Mesye, mesye, manyè bay fanm yo tout valè yo. Chak fwa ke m ap panse, chak fwa ke m ap gade, ye, mwen wè nan yo menm yon manman ki renmen pitit li anpil. Sa k renmen ap fè sakrifis pou mennaj yo. Sa k marye ap fè sakrifis pou mari yo. Y ape viv avè w depi yo renmen w. Fanm ayisyèn se fanm ki konn pase mizè gason. Fanm ayisyèn, men se fanm ki konn tolere gason. Yo konn kwit manje pou nou. Yo konn lave pase. Men jodi a, men jodi a, wo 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 wo. Fanm ayisyèn yo, fanm onore valè. Respekte yo, respekte yo. He he. Respekte yo, respekte yo. Mwen di respekte yo. Ba yo kredi yo. Ba yo kredi yo. Kredi, ba yo kredi yo. Fanm antiyèz, se fanm ki konn pase mizè ak gason. Fanm afrikèn, se fanm ki konn soufri ak gason. Sèl sa yo mande, yon ti jès, yon ti karès, yon ti sekirite. Iye, iye. Fanm ayisyèn, se fanm ki konn pase mizè ak gason. Fanm ayisyèn, se fanm ki konn soufri ak gason. Wey! Alo Chabine de Lion, jwèt pou ou, 100% ayisyen. Alo Gertrude, mèt rele w manmi. Alèz! Alo Babette, èske w se potomitan? Zabadap, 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 zabadap. Zabadap, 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 Alo Edline Kenlèmon, aktivis nòmal. Lè m pa wè fanm, lè m pa wè fanm, fanm o, fanm o, fanm o. Nou se poto mitan. Yon ti jès, yon ti karès, yon ti tandrès, yon ti sekirite, sekirite. Yo lave pase pou nou, yo kuit manje pou nou. Sèl sa yo mande n, yon ti jès, yon ti karès, yon ti tandrès, yon ti sekirite. Ye, ye. Fanm o, fanm o, fanm o, nou se poto mitan. Fanm o, fanm o, fanm o, nou se poto mitan. Nou se poto mitan. Nou se poto mitan. Pou nou kore gason. Nou se poto mitan. Pou n sipòte gason. Nou se poto mitan. Pou n motive gason. Nou se poto mitan. Bye bye. Ede m rele fanm yo. Otrefwa bò lakay, fanm pa t vo gwo bagay. Se te leve bonè san pale, fè dife al nan mache, grennen pitit san gade. Jounen jodi bagay yo chanje, tout je louvri byen kale san fè okenn dilatwa pou rekonèt ke fanm se van lespwa. Jodi a m ap rele fanm yo, ede m klewonnen yo. Ayiti nan tray, Ayiti anba chay, chay lamizè ak chay doulè, doulè ki anmè kou fyèl, anba yon katastwòf kriminèl ki pa menm pran randevou pou l vin met abse sou klou. Kòmsi Bondye, soufrans nou pa t ase? Pou dat n ap monte kalvè, kisa w vle pou n fè? Sanble w ap voye n nan lanfè san jije. Ou pa ban nou dènye chans pou n konfese. Ayiti ap benyen nan san. Ayisyen ap manje dan. Trip mwen ap koupe, kè m ap dechire. Ti Mari, Gwo Jera, Gran Panpan, tout antere tou vivan. Katastwòf sa a pa t nan diskriminasyon, ni l pa t gen konpasyon. Menm timoun piti pa t alabri, zotobre pa t epanye. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Nou manke fòs, Bondye. Granmèt, nou pa ret anyen. Fanm Dayiti, fanm vanyan, nou menm k abitye kanpe devan touman, kontrekare tribilasyon, se pou nou defye depravasyon, pilonnen l, kraze l, dechouke l, demaske l. Si nou ka bay lavi, se pou n ka pwoteje l. Fanm Dayiti nan kat kwen latè, fanm ratyè fè, do kiye fè ki pa pè chalè, fanm tout nasyon k abitye fè listwa, fanm po blanch, fanm po nwa, pitit nou yo ap soufri. Pitit nou yo fin mouri. Se pou n tounen lakay pou n al brase pay. Les voies de Dieu sont impénétrables et ses bienfaits sont insondables. 12 janvye 2010, ou p ap sis, ou ka kraze n, dechire n, devore n, men ou p ap dekouraje n. N abitye bat dlo pou n fè bè. Lè n fè te, maladi refè. N ap lite jouk mayi mi, Ayiti gen pou l tounen yon paradi. Pou kounye a, Ayiti nan dlo, Ayisyen sou do. Ede m rele fanm yo, an nou pran chimen lakay, ann al makònen zantray pou n sove lapatri. Se nou menm fanm ki ka sove Ayiti. Ann al simaye lanmou pou n fè lanati vin dou. Sur demande de Pasteur Larry Milus, ki te mande nou, ebyen n ap bay yon ekstrè de dokimantè ke Arnold Antonin. Arnold Antonin se youn nan gwo, e nou kapab di, filmmaker ayisyen, e nou vrèman apresye travay ke l ap fè a. E konsa, nan yon aktivite ki te fèt nan Queens, nou te rankontre avèk, ebyen, frè li, Paul, e se li menm ki te otorize nou, ban nou feu vert pou nou kapab pase dokimantè sa. E youn nan kesyon ke nou te poze Paul, kisa k pase de 2 sè sa yo ki t ap kase wòch, misye te di nou konsa ke tou lè 2 mouri, menm lè yo pa t menm gentan gen chans pou yo te wè dokimantè ke yo te fè, ke Arnold Antonin te fè pou yo. Alò, mezanmi, ann gade yon ekstrè de dokimantè sa k ap montre w kòman fanm ayisyèn se fanm ki gen kouraj, yo konn travay, e se yo menm ki pote ekonomi peyi Dayiti sou do yo, non sèlman peyi Dayiti, menm fanm du monde entier, ebyen se yo menm tou k ap pote ekonomi mondyal la. Alò, ann gade dokimantè sa ki siyen de Arnold Antonin, Courage de femme. Nan tan lontan, te gen yon kalite travay, se prizonye kondane travo fòse sèlman ki te konn fè l. Anba je kèk gad ak fizi, yo te konn kase wòch pou fè gravye, pou bati kay gwo chèf nan lame ak minis. Ou te konn wè yo bò wout osnon bò chantye yo. Chatiman sila te tèlman di e sitèlman avilisan, yo te vin elimine l depi plis pase 30 lane. Jounen jodi a, li tounen metye de fanm, de sè, Benita ak Merina. Benita leve a 4 è di maten. Li sòti nan twou kote l ap viv la. Yon twou l fouye lan yon wòch epi l kouvri l ak ranyon bò wout Kenskòf la. Li pran wout travay li san pèdi tan. Li pè pou solèy la pa gentan leve epi kòmanse chofe. Aprè yon bon ti mache, li rive nan yon galèt nan mitan yon ravin kote l pral ranmase wòch yo. Soti 4 è di maten rive 6 è, de fwa, twa fwa, 20 fwa. Lè l fin plen bokit li, li refè menm chimen an, yon 200 mèt, ak bokit li byen plen. pa long, men l gen anpil pant ak detou. A 6 è di maten, li kòmanse dezyèm etap travay la. A 9 è di maten, li kòmanse santi chalè solèy la ak grangou lan vant li. Benita ki poko mete anyen nan bouch li depi l leve, pran chimen lakay. Benita gen nèf pitit, 11 pitit pitit. Se li ki pou ba yo tout manje toulè jou. Pi gran pitit la gen 27 an daj, pi piti a gen 9 lane. Tout rete menm kote. Yo vle poze pou yo tire on pòtre ak manman yo epi grann yo. Okenn ladan yo p ap travay. Li pral pran grenn tchotcho li konn manje souvan pou tout jounen an, aprè li fin retire mouchwa ki mare tèt li a ak plen pousyè ladan l. Dènye ti pitit Benita, Jansoni, se grenn ki al lekòl. Li konn ede manman li pote zouti. Li gentan fè lesiv. A 4 è, Benita pral rekòmanse travay jous lannuit tonbe. Men jodi a pa nenpòt ki jou. Se dènye jou lekòl Jan Soni. Benita deside ale pran kanè avè l. Makomè deside abiye bwòdè pou l sòti ak pitit li. Li renmen mete foula l pi pito a. Se lè l fin abiye epi chita sou yon chèz vwazinaj yon bèl kote, se lè sa a li deside pale devan kamera fim nan. M te fèt nan Prezidan Leskou. Men yo di m e travay gason, men se li m wè m ka fè, e li m wè m ka fè. M te gentan ladann deja, m toujou kontinye fè l. Lè l ban m ti kòb, ti kòb yo mwen manje, m jwenn ti bagay mwen manje, men se pa anyen l ka plis ke fè pou mwen, paske lò m rete mwen dwe. M dwe, lò m fin fè li, lye pou m vann li, m gentan dwe l. Ta fè yon travay ki pi lejè pase sa, men se si m jwenn li. Ebyen se mwen sèlman, e mwen sèlman, yo pa gen papa. E mwen k manman, e mwen k papa. Fò yo admire m. Men yo pa ede m kase wòch la. Gen yo ki wont pou fè l nan lari a. Bonswa m ap di w, larèn Kongo nan bay a. Bonswa m ap di w, larèn Kongo nan bay a. Bonswa souple. Telespektatè, jodi a, nou vrèman kontan e c'est une grande première pou HTN, Haitian Television Network, ebyen nou pral fè konesans avèk yon super model. Sa nou rele super modèl, se madmwazèl Nathalie Laurent. Nathalie Laurent, li se yon Ayisyèn venezuelyèn, paske se Venezuela li fèt, men de paran, manman l ak papa l se Ayisyen. Alò, Nathalie pale kreyòl byen, m sezi, e li pale panyòl. Alò, men entèvyou sa ke nou pral fè a, se pa an espanyòl, se plito an kreyòl. Alò, Nathalie, bonsoir et bienvenue sou HTN, Haitian Television Network. Hola, kijan w ye? M pa mal. Mèsi pou envitasyon ou fè m pou aswè a. M byen kontan. Ok, bon Nathalie, nou konnen ke ou apèn vini e depi moun y ap gade fason w chita, pòz ou, yo gentan konnen ke se avèk yon madò, yon modèl yo annafè. Ou konprann? Men nou konnen ke se Venezuela t ap viv. Alò, ou kapab pale nou yon ti kras de vi o Venezuela. Ou konprann? Pale, yon ti kras pale de ou, kisa w regle Venezuela. Bueno, jan ou di a vrèman vre, este, paran m se ayisyen yo ye, e yo fèt yo toulède ayisyen. Men pou sirkonstans de lavi, manman m tonbe Venezuela, papa m tou. Este, m fèt Venezuela. E m leve an Venezuela. Men apre sa, m vin grandi vè kòmsi 5 an konsa, m vini m al ann Ayiti. Lè m fin apre sa, m vin rete 5 an. Mwen viv la, e poutèt sa m aprann lang nan tou. Apre sa, apati de 9 an, m tounen ankò Venezuela. Apati de moman sa, m viv tout tan sa lòt bò. E kisa w fè Venezuela? Wi. Ah, men a eso, kite m esplike w pa largo. Este, lè m rive, apèn mwen tounen ankò a 9 an, este, m kòmanse etidye ankò, m retounen klas mwen ankò, paske m te kòmanse l ann Ayiti, men kòm mwen te twò piti lè fin mwen tounen Venezuela, m pa konn lang nan, mwen oblije retounen ankò, yo vin desann mwen de klas ankò, m kòmanse etidye ankò, apre sa, mwen gradye, mwen etidye piblisite. Pa konn kijan yo di sa an kreyòl, si yo di l menm jan. Piblisite, wi, piblisite, wi, marketing, bagay sa yo, wi. Aha, marketing, jan yo di sa. Este, apre sa, m kòmanse travay de sa. Plis a sa, m konbine l avèk travay modèl ke m ap travay. Sa m gen 4 an ou más o menos, m pral konpli 5 an depi m ap fè travay sa kòm modèl. M renmen l anpil. Wi, oh, m kontan wè sa. Alò, bon, èske li te fasil pou ou menm, antanke ayisyèn venezwelyèn, pou rantre nan endistri sa, nan zafè modèl la? Èske se yon bagay ki te fasil? Kòman, èske se wè w wè moun ap mache kitip, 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 epi w di, bon, wi, mwen renmen sa. Esplike m, kòman sa fè vini la? Oubyen w te dòmi, w reve, epi w modèl? Non, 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 non. Non, sa k pase la, tout tan depi m piti, yo toujou ap di m, ay, zanmi m ap toujou ap di m, ou sanble modèl, ay, li mens, paske w pa mete l nan sa, swa li renmen sa, li gen fason sa, li gen kò sa. Mwen menm tout tan kòmsi m pa pran sa enpòtans, mwen di konsa, ah, nou wè, kòmsi y ap di sa kòmsi pou yo di m bèl ou yon bagay konsa. Men m pa janm pran sa pou pi enpòtan. Men apre sa, m wè tan pase, tan pase, chak kou m ap mache nan lari, tout moun Venezuela. Ay, ben yon kat, ou ta renmen al nan yon ajans pou fè modèl, pou travay de sa. Mwen di, ay non, sa pa okipe m, m konnen kòmsi se pa moun serye, paske tout tan, yo toujou ap di mòd, kòmsi mòd travay sa, kòmsi yon travay, kòmsi yon ti jan, li pa fasil, kòmsi yon moun gen dwa mete tonbe kò nan dwòg, ou gen dwa tonbe nan alkòl, kòmsi yon pakèt bann bagay ki yon ti jan danje pou moun. Men apre sa, kòmsi tan pase, lè fini, toutan, toutan menm bagay la. Apre sa rive yon moman, mwen di konsa, mwen rete mwen pou tèt pa m, mwen panse, mwen di konsa, mwen non, si tout moun ap di m sa, m ap mache nan lari, m ap kat, fò m eseye pou m wè sa k ap pase a sa. Mwen non, mwen pou tèt pa m, m vin kòmanse averigwa, m chache, kòman di averigwa an kreyòl? Verifye, m verifye, m gade, lè fini tou, m te gen de twa zanmi m ki nan bagay sa tou. Lè fini yo di m, ah non, ann ale, m ap pote w nan yon ajans de sa. W a kòmanse, w a travay de sa si w renmen l. Entonces, bueno, konsa m kòmanse. Al principio li pa fasil paske kòmsi fò w gen pasyans, fò w. Wi, men depi w parèt, èske depi w parèt nan ajans lan, epi yo di, oh, oh, apa se modèl la k ap vin la, èske sa te fèt konsa? Non, bueno, ou konnen tout tan, kòmsi Venezuela gen diferan estil, men kòmsi pa pi gen anpil moun nwa. Gen moun nwa, men pa fasil. E plis kòmsi moun cheve jòn, moun ki yo di sa blonde. Yo di li pa pi fasil yo komen pou kòmsi pou yon moun nwa. Entonces yo tou ap di m konsa kòmsi ke m gon, m gen bèl Bwa nen. Rasgo, moun ki yo di sa an kreyòl. Entonces se kòmsi figi m yon ti jan diferan avèk kòmsi sa yo konn abitye wè. Mwen, apati de sa, kòmsi yo pran mwen, mwen enskri m, lè fin m enskri m nan diferan ajans. Lè fin tout si youn pa rele m, lòt la rele m, e konsa. M kòmanse m fè defile, este, m fè reklam, m fè, m kòmsi m pwova de tout, yon ti kal de tout. Wi, wi. Pou m wè kijan. Antouka, m wè gon foto, m ap gade, m wè ou mete yon bagay, e tou, li pase nan kou, m pa konnen si. Ah, sa e dènye travay, sa yon bon travay, m renmen anpil ke m fè travay sa. Men ki sikonstans, se pou yon ajans oubyen? E se bay travay sa e dènye anvan m vin isi, se li menm mwen fè. Li gen yon kòm yon mwa konsa ke travay la fèt. Resulta ser ke travay la m fè li, porque e pa menm moun yo pa t menm konnen kòmsi se nan ajans mwen ye. M ap mache nan Venezuela, non, kòmsi m ta pral nan yon lòt casting. Lè fini m ap chache direksyon, m chache kote direksyon an, kote direksyon an ye. Lè fini m pèdi nan direksyon an, lè fini m al tonbe nan yon bagay stylist, ki yo di sa, peluquería. Bagay kòmsi pou ranje cheve. Entonces, lè m antre, mwen di, ay non, silvouplè, este, e kote sa pou m fè casting nan, kote sa l ye? Entonces, moun yo te, yo tout, era kòm kat moun ki chita, yo di m, non, e pa la, men modèl ou ye. Entonces, mwen di, wi, e kounye a m ap chache yon kote la pou m al fè yon casting la, men m pa konn kote kote a ye. Entonces, ah, ke? Oh, ou mèt antre. Ou menm nou t ap chache. Depi nou gon mwa n ap chache yon moun. Paske kòmsi pou nou bezwen n ap fè, nou bezwen n ap fè bay estil cheve, n ap fè kòmsi makiyaj ou la nan peluquería la. Nou bezwen yon moun kòmsi estil ou, paske nou pran yon moun cheve jòn, yon moun, este, cheve wouj avèk yon moun nwa. Alò, fini avèk yon chinwa. E ou nou menm t ap chache. Entonces, oh, mwen di, ah, bueno, chévere. Ah, kilè pou vini pou fè bagay, pou fè foto, pou nou pran foto. Paske kòmsi yo pral, sa yo te fè la, yo pral pibliye travay la nan pajina web. Kòman ke yo di sa? Website, jan yo di isi. Entonse, Alò, m konnen gen anpil detay ou kapab ban m. Men di mwen, Naphtaline Laurent. Alò, Super Mado a ke n ap pale avè l la, li rele Naphtaline Laurent. E gade, pale mwen de premye jou ke w ap mache nan defile. Kòman sa te, èske kò w te sote? Kòman sa te rive? Lè w rive lakay ou, ou konprann? Non, kè w toujou sote, wi, depi premye opòtinite a ba ou a, ou toujou panse, Dios mío, kòmsi piga m al tonbe si m ap mache. Paske lè konsa yo ba w gwo sandal pou mete nan pye w, sitou kè w tou ap sote, ap sote, men si w santi w prepare, ou kòmsi ou trankilize kò ou, l ap toujou byen soti, l ap toujou byen soti. Li p ap difisil. Wi, men lè ke ou parèt lakay ou, ou di manman w, ou di papa w, bon m pral fè, m pral modèl, m pral mete rad, gen de fwa m pral abiye an bèl ti rad, jip, bagay, gen de fwa tou se an bikini m prale. Kisa moun yo di? Manman m kòmsi nan sans sa manman m pi trankil. Tèt manman w, papa w menm li fin. Non, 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 manman m nan sans sa manman m kòmsi pi rilaks. Li pa kòmsi pi fanatik, li pi fanatik. Kòmsi ay se tout sa m fè, a vrè di li apoye m. Alò manman w se, manman w sitirèz. Li sitirèz. Men papa m kòmsi karaktè l on ti jan pi di, pi bagay kòmsi. Ay, ke pral toutouni, ke non se ke. Kòmsi apre sa, li abitye a sa, li, Epi ou pase men nan tèt li, epi li relax, li relax. Alò, ki mesaj ou ta renmen bay a moun telespektatè, paske, tankou yo di, lè lapli a, lè Bondye voye lapli a, li voye l lakay tout moun. Pandan ke ou nan televizyon an la, w ap gade, gen moun ki swa yo konn ou ajans, ou konprann, oubyen yo konn ou moun. Alò, ki mesaj ou ta renmen bay ou moun k ap gade w aktyèlman la? Aktyèlman, bueno, ke si yo wè mwen, si yo renmen kòmsi jan m pale, ke non sèlman m se yon modèl, mwen m se yon moun ki pwofesyonèl tou, si yo ta konnen yon moun kòmsi konnen yon ajans pou yo ki ta ede mwen, sa, m ta renmen resevwa apèl sa, pou yo ta rele mwen, nimewo telefòn mwen, menm si m ap pwofite la, m ap fè piblisite. Alò, antouka, Nathalie et Laurent, e nou swete ou bòn chans, e nou di w mèsi du fait que ou vini la. E alò, nou konnen ke telespektatè yo gade tou bèl imaj, bèl foto. Foto ke w sot ap gade la yo, ou wè vrèman se foto yon sipè modèl. Alò, Nathalie, alò m pa konnen si w gon lòt ti mo w ta vle ajoute, alò nou di w mèsi. Alò. Non, bueno, kisa m ta di w ankò? Mèsi bokou poutèt pwogram nan w envite m, pou panse nan mwen, pou envite m la. M konnen w se yon mesye prepare w ye, ke m konn yo kòmanse pale m de ou menm nan Connecticut la, yo di m konsa ke ou tou prepare, ou tou prè a ede moun Ayiti, kominite ayisyen an. Bueno, m kontan anpil poutèt ou envite m nan pwogram ou. Se pa pou nwi w m ape sere w. Ou se bonè m, sèl pitit fi m. Kou dlo danje w kapab touye m. Si w bite mwen m ap tonbe. Pou viv ere mwen ka mouri. Mwen swete ou kapab konprann jan mwen renmen w, pitit fi mwen, lavi mwen, fyète mwen, feblès mwen. Ou se lanmou m, ou se lavi m. Se pa pou nwi w m ape sere w. Ou se bonè m, sèl pitit fi m. Kou dlo nan je w kapab touye m. Si w bite mwen, m ap tonbe. Pou viv ere mwen ka mouri. Mwen swete ou kapab konprann jan mwen renmen w, pitit fi mwen, lavi mwen, fyète mwen, feblès mwen. Ou se lanmou m, ou se lavi m. Se pa pou nwi w m ape sere w. Ou se bonè m, sèl pitit fi m. Kou dlo danje w kapab touye m. Si w bite mwen, m ap tonbe. Pou viv ere mwen ka mouri. Mwen swete ou kapab konprann jan mwen renmen. Telespektatè, lè a rive pou nou ale. Se avèk regrè ke n ap kite lakay ou. Nou vrèman kontan du fait ke ou te ouvri pòt ou, ou te ouvri televizyon pou w kapab pèmèt nou antre. E nan non tout ekip la, ebyen nou di w mèsi. Dayè, ou te gade avèk Mèt Aland ki te pale nou de Madan Estimé, ebyen Lucienne Heurtelou, ou te gade, ebyen ou te medite sou dokimantè ke Arnold Antonin, Courage de femme, e answit ou te wè entèvyou ke nou te fè avèk Naphtalie Laurent. Alò, se tout sa yo pou nou te kapab mete la femme en valeur. Alò, sou nòt sa, nou di tout moun mèsi e toujou gade HTN. Alò, n ap pran konje de ou menm, n ap di w bonswa e n a wè on lòt lè si Bondye ban nou lapèmisyon.